Ann ale, avan nou ale nan Penitansye Nasyonal, pou m fè nou tande voice zanmi sa a, fò m di nou ke yonyon an, se pandan chèf gang Baz 400 Mawozo ki te responsab lan, kite peyi a, mwen wè ke kòman yonyon an pwisan. E chèf gang Baz 400 Mawozo a, an palan de Ti David Zo, misye moutre l gen plis kè wi. Misye moutre l gen li gen kè pase yon pakèt politisyen ayisyen wi. Misye moutre l gen kè pase yon pakèt politisyen ayisyen. Paske misye pa nan gang nan ankò, li chwazi denonse. Le prix à payer, kit yo arete l, kit yo pa arete l, misye arive, l arive denonse bandi parèy li yo. Li lave men l, li di ke li menm, li degaje konsyans li. Kèlke pa, bandi sa plizoumwen gen merit wi. Li pa nan kidnape moun ankò, li pa nan vyole moun, li pa nan tiye moun ankò. Li chwazi denonse lòt nèg yo k ap fè sa k pa bon an. Li pa chwazi kite l ale non. Li chwazi denonse nèg yo. Se yon gwo bagay li ye. Denonsiyasyon pa fasil. Konbyen moun, medam, mesye, nou konnen k ap travay nan SM, jan yo rele l lan, SMCRS, ki t ap travay nan vil pwòp, ki gen kouraj jounen jodi a pou denonse sa k te konn fèt nan enstitisyon sa a? Jamè. Konbyen nèg ki t ap travay nan Palè Nasyonal, kit yo mete l deyò mal, kit yo pa mete l deyò mal, ki gen kouraj pou l denonse deriv li te konn wè devan zye l? Yo tout pè, yo kache. Men bandi sa li menm, Ti David Zo a, li gen merit. Paske l gen kouraj pou l di a tout gran piblik lan, nan plizyè emisyon, pou l ap di men sa k ap fèt kote l la k pa bon, li te ladan tou, li menm li netwaye konsyans li, li bay vag. Men si Lanmò 100 jou fè menm bagay la, w pa konnen zòn nan ap libere? Si Yonyon nan prizon an bay vag, ou pa konnen zòn nan ap libere? Hein? Nou pa konnen si lòt chèf gang yo fè menm bagay la, nou pa konnen peyi a ap libere? Si Izo bay vag, nou pa konnen peyi a ap libere? Kit ou vle l, kit ou pa vle l, se ensekirite a k ap kraze peyi a la. Men chèf gang Izo, chèf gang ki rele Zo, alyas Ti David, li aranje l, li kite sa. E non sèlman l kite sa, li rele plizyè stasyon radyo pou l avili nèg yo, pou l ede tou, paske sa l ap di yo, lapolis ka sèvi avè yo, l ka itilize yo. Yo pran sa k bon yo, paske lapolis se teknisyen k fè l. Men dat sa, m pa janm tande baz 400 mawozo kraze jiskaprezan non. M pa janm tande yo transfere Yonyon yo pran li al met nan lòt prizon non, m pa janm tande sa non. On nèg tankou Yonyon, se nan prizon Okap li te sipoze ye wi. Yon nèg tankou Yonyon, se nan prizon zòn Okay wi pou Yonyon te ye. Yonyon pa gen plas li nan prizon Pòtoprens non. Yonyon se yon bòs, li gen gwo towo k ap travay avè l. Tande nèg k ap travay a Yonyon. Genyen yon sèten Maksoni ke semèn pase a nou te moutre w ponp gazolin Yonyon. Menm Yonyon sa a, nèg la k ap travay li menm avè yo de konsè, sa vle di l ap fè djòb sal pou yo. Genyen Kiko Sen Remi, bòfrè Michel Martelly. Sa vle di, lè n wè baz, lè n wè baz 400 mawozo ap kidnape, y ap fè yo ba yo milyon an, nou panse milyon an e Yonyon l al jwenn dirèkteman? Nou panse se ti sòlda lanmò 100 jou yo al jwenn? Non. Nèg sa yo se 20 000 dola. Nèg sa yo se 15 000 dola. Gen sòlda se 5 000 dola. Gen sòlda se 300 dola nan kidnaping li jwenn. Nou tande sa m di nou? M gen bagay nan men m la. Pou nou operasyon lapolis, pou l gen modpas pou l pase. Bagay sa yo m p ap di yo, m p ap di yo la. Gen bagay pou lapolis gen nan men l. Lapolis ap pase tankou like this like that wi, pou l pase pou l al mennen operasyon wi. Paske gen modòd, gen modpas. E sa yo nou pa ka di yo la nan BBJ Entènasyonal non. Èske w konprann? Li p ap itil anyen. Lòt ti detay nou ka pale yo. Medam, mesye, baz k ap opere avèk Yonyon. Yonyon se bra ame a. Bra asasen an se Yonyon ki mèt tout asasen k ap travay yo. Men tèt pansant yo. Gwo nèg a kostim yo. Nèg k ap di Yonyon voye lame w la al pran tèl moun pou mwen. E kòmsi on prezidan de la repiblik ki chita la gon chèf de lapolis. Epi k ap di chèf de lapolis la itilize dcpj pou arete on seri de moun. Itilize tèl direktè depatemantal pou arete on ta de moun. Se sa l ye. Sètadi ke Yonyon n ap gade a, nan estrikti mafya pa l la, li se chèf de lapolis. A vle di sòlda yo se sòlda pa l yo ye. Ou bezwen fè kidnaping ou, men pousantaj pa Yonyon an, epi aranje nou, l ap ba nou sòlda k pou fè travay la. Nou jwenn Maksoni, nou jwenn Yonyon kòm chèf de lapolis, nou jwenn Kiko Sen Remi, nou jwenn Badjo, nou jwenn Blanchard, nou jwenn Patrick Morancy, nou jwenn Gwo Fanfan, Casa Blanco, Casales Blanco alyas Gwo Fanfan, nou jwenn Gédéon, nou jwenn John Joël Joseph. Èske n tande, medam, mesye? Èske n tande? Nan leta pa yo a, nan gouvèneman pa yo a, gouvèneman k fè kidnaping nan, gouvèneman k tiye moun nan, gouvèneman ki asasine moun yo vle a, gouvèneman k fè vyòl yo vle a, ou jwenn Yonyon pandan l nan penitansye. Yonyon an se chèf de lapolis li ye nan estrikti pa yo a. Apre sa w jwenn nèg sa yo ki se tèt pansant. Yo gen sòlda pou al pou al pou al bay tè pou yo. Dosye sa se yon dosye m vin avè l an gwo, men m kontinye, m kontinye ap prepare l. Dosye sa w ap gade la, m kontinye ap prepare l, paske l pa piti, gen lòt nèg toujou. Nèg sa yo gen yon grefye nan tribinal Kwadèboukè a, yon ansyen grefye. Jij la te mèt la, jij la te mèt transfere. Misye pou kont tèt pa l, li rann jijman sou non jij yo, men sa jij yo te fè deja. Epi mete so. Nèg sa yo san nèg ki al pran tè moun, pran kay moun. Jan yo vle, pran tè moun, pran kay moun. Se gade yo gade. Bon nèg sa yo gon pouvwa, m pral di nou ki pouvwa li. Nèg sa yo gon pouvwa, menm si yon moun t achte yon kay. Ou te prete, ou achte kay la. Ou dwe labank. Nèg yo gon pouvwa, yo remèt labank lajan sou ou. Ou mèt t ap peye chak jou. Nèg yo gon pouvwa, yo remèt labank lajan an sou ou. E tande w tande w al peye labank, yo di mesye kay la fin peye. Lè yo di kiyès ki fin peye l? Yo di non, yo te vin remèt lajan an. Ou pa konn kot nèg yo jwenn kontak sa. Yo gen kontak la nan bank lan, yo gen kontak la deyò a, yo gen kontak la tout kote, ou pa konn kiyès ki mèt bank yo. Èske nou wè kòman yon seri de nèg danje? Yo fin pran kay ou, ke ou te prete labank pou achte kay la wi. Yo pran kay la, ou menm ou kontinye ap peye kay ou, se tande w tande yo di w ke kay la peye deja. Lè w mande labank yo, yo di yo pa, yo menm yo pa konnen, e men tout bagay vin jwenn yo, e lajan kach, yo fin peye kay la. E gade w gade w ou menm, kay ou a, ou tande yo rele w, yo di w mete w deyò, kay la vann. Ou menm ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka al tcheke lapolis, ou pa ka al tcheke fè, epi kounya la, se avoka pou ta repran ankò, epi tout bagay yo legal nan men yo. E y ap tire lakay ou, y ap tire fanmi w, e y ap fè w pè. Ou pa ka batay ak nèg sa yo paske yo se yon rezo. Ou pa ka al nan jistis avèk yo tou, paske yo se yon rezo. Marc Sony, kouzen Yonyon, ke li gen ponp gazolin ki jere zafè tè pou Yonyon. Se genyen genyen Yonyon sa k nan prizon an, ki gen anviwon 5 telefòn nan prizon. Gen Kiko Sen Remi, gen Badjo sa nou wè k tiye Jovenel la, gen Blanchard, gen Gédéon, gen Patrick Morancy. Patrick Morancy sa, se li menm ki toujou al pran zam yo nan bato, sitou lè lè gang yo voye yo nèg aletranje yo. M kwè genyen k nan men lapolis la. An palan de gon ti dam ki rele ti sè, ki bagay sa ki li nan men lapolis? Hein? Epi gen John Joël Joseph, sa w tande ki te patisipe nan touye Jovenel la. Men nèg yo, epi gen Gédéon an, ke nou denonse la, menm dcpj te oblije fè yon kout pat nan otèl vagabon sa yo. Epi Casalès Blanco sa a. Casalès Blanco sa nou tande k rele gwo fanfan an, ki gen manda dèyè l pou arete l. Kontwole Blanchard, sa k te tiye Jida gwo galil. Medam, mesye, nou sonje jèn polisye sa k te mouri a lè Blanchard te asasine nan galil la. Èske nou wè relasyon nèg yo? E dayè, Blanchard sa nou, e Martelly ki te ba l djòb pase nan tout dwàn ap fè kontwòl pou li a. Kounye a l nan prizon la. Men ou vin jwenn bòfrè Michel Martelly la. Nan menm dosye sa. E ou vin jwenn nèg ki tiye Jovenel yo nan menm dosye sa. Badio, John Joel Joseph. Èske n wè? Èske n wè labouyi a? Èske n wè spaghetti a? Nèg Michel Martelly te bay gwo djòb la k rele Blanchard? Men ni la, nan menm nèg k ap travay ak Yonyon, y ap travay de konsè ansanm. Men n la. Nou vin jwenn bòfrè l ki Kose Remi. La. Nou vin jwenn Badio ki tiye Jovenel. Men n la tou. Nou vin jwenn John Joel Joseph. Men n la tou. Nou vin jwenn Yonyon. Men n la. Èske nou wè? Èske nou wè? E m di nou sa deja, e pa dosye k ko fini non. Gen lòt nèg ankò, m gen jij, m gen grefye. Èske w konprann? Gon ansyen grefye la, m poko konn non l, ki nan prizon, ki nan palèdjistis Kwadèboukè a. Ki ak tout nèg sa yo, pou fè papye pou yo. Depi nèg sa yo wè tè w, yo fin moute sou li, papye a fèt deja wi. E w ap fè erè, w ap bay, se zanmi sa, medam, mesye, chèf gang sa k rele Gwo Fanfan an, li pran kay, li pran tè yon nèg, li fè otèl li. Li pa bay otèl la lòt non, non, li rele l Anvayi. Paske l anvayi espas nèg la, l fè otèl la. Men, bon, kiyès ki pral bay nèg sa li menm plasman? Kiyès ki pral remèt nèg sa? Kiyès ki pral remèt li? M ta renmen konnen. Kiyès ki pral remèt nèg sa espas li? Lapolis, lajistis? Ayiti se gang k ap mennen. Èske w konprann? Ayiti se gang k ap mennen. Pou Yonyon ret anndan prizon, m pral fè nou tande voice Yonyon. Se trè enpòtan. Ayiti se gang k ap mennen. Men pou sa w tande yo wi, John Colem Morvan anmède yo twòp, John Colem Morvan merite mouri. Sa, gadon peyi mesye. Pou sa sèlman. Sa sèlman dwe fè merite lamò. Èske w konprann? Enben. Ke m merite lanmò? Tande, medam, mesye. Tande sa. E nou pap tande son an jan pou n byen tande l, paske se chinwa k ap travay. Lè pou chinwa travay, li pa fasil. Lè pou chinwa yo travay, li pa fasil. Men pran san nou pou n tande. Mwen menm, m tande tou piti. Èske w konprann? Lè zam k ap kontwole 34, 4, gen 34 antre Bèlè ak Site Solèy. Sa vle di, zam nèg yo voye bay Bèlè, zam yo voye bay nèg Site Solèy. Èske w konprann? Sa vle di, Yonyon ret nan prizon kote l ye a, l ap prete Bèlè zam, l ap prete Site Solèy zam. Tande. Gen 20. Wi. Ah, enben kounye a nou polis nasyonal Dayiti. Wi. M la, e granmoun mwen. Ok, pa Mwen m pran la. Kounye a fè mwen bèl pawòl la, w ap gentan Granmoun fò n ta lave anndan la avè vye machin sa yo la. Ay jwe. Wi. Fò n lave, fò n lave. Bon, medam, mesye, èske n tande? M konnen l pa fasil, li pa fasil pou chinwa anrejistre bagay la, e pa yon bagay ki fasil li ye. Men, nou tande kote ke chèf gang Yonyon, medam, mesye, ap kontwole zam, zam li gen nan men Y. Zam li genyen nan men yon seri de lòt nèg ankò l ap site yo. Zam li genyen ke l prete nèg Bèlè. Zam misye prete nèg Site Solèy. Sa vle di, medam, mesye, pou zam ap soti nan baz 400 Mawozo, ap travèse prale Site Solèy. Fasil konsa. E pou tande gen lapolis. Men sa k pote yo ankò, lapolis ki pote yo. Sa vle di, bon, polisye pral netwaye zam. Nou bliye sa Zo te di? Polisye yo gen djòb le samdi pou y al netwaye zam nan baz 400 Mawozo. Enben, poukisa? Kounye a sa, sa pa anyen pou se menm polisye sa yo non k ap transfere zam pral pote nan lòt baz. Ale di al bay nèg ranfò. Gen youn nan sòlda yo ki di chèf mwen, fò n netwaye, fò n netwaye baz wi, paske gon seri de machin la yo kòmanse vye. Yo anbarase yo. Gen de machin. Lè w tande yo di w gen de machin ki kòmanse vye, machin 2018 wi. Machin 2019 wi nèg yo di w ki kòmanse vye. Se pa vye machin bagay 2015 non. Se machin 2018, 2019, 2020 nèg yo di w ki kòmanse vye, k anbarase pye yo a wi. Machin k an pàn batri, oubyen machin ki gon ti bagay k ap fè krik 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 anba l. Èske w konprann? Se machin sa yo wi. Nèg yo di fò nou fon jan pou nou jere sa ak GS. Yonyon rete ak bouch li nan voice la, li di w ke li fèk sot pale avèk nèg GS yo. E l di n ap fon 300 mil dola avè yo, n ap fon 300 mil dola avè yo. Bon medam, mesye, ki zo machin pou nèg sa yo ta ap vann GS pou yo ta fè 300 mil pyas? 300 mil dola, yo di w. Èske w konprann? Misye rete a bouch li, li di, nou ka fon ti 300, on ti 300 mil dola avè yo. On nèg ki nan prizon, ki bon ankò penitansye nasyonal, medam, mesye. Bon, medam, mesye, on nèg ki genyen Badjo avè l. On nèg ki genyen Blancha. Bon, Blancha sa k ap fè otèl sa, e te m wè ki bon ankò, e Blancha sa w tande k nan prizon an la. Misye gen yon kalit, misye gen yon otèl tèt chaje l ap fè nan Katalpa, nan ri Katalpa, Dèlma 75. Hein? Misye e nèg ki nan inite Boyd yo sèlman ki te konn mache a misye. On nèg ki tiye polisye wi. Ki tiye polisye Jude 22 zièm pwomosyon, chèf sekirite e ansyen minis kominikasyon an wi. Nèg ki te direktè televizyon nasyonal a lepòk la wi. Misye asasine nou menm polisye ankò k ap fè sousou. Ale, hein? Èske nou pa wè Blaze One gen rezon l di w gen polisye k pral tiye on nèg pou bandi? Bon kot dcpj ye? Otèl sa yo alèz nan peyi a. Pa gen moun ki mande yo kot papye yo. Nèg yo moute pran kay moun fè otèl. Yo moute yo pran tè moun fè otèl yo. Paske yo gen pi gwo zam, paske yo gen chèf nèg dèyè yo, paske yo gen phtk dèyè yo. Èske nou wè sa nou fè peyi a? Gen de moun, ki di ke bagay PHTK sa a, depi yon moun pale l sou yo, yo p ap di w anyen, y ap ba w pwazon. Yo p ap okipe w konsa, men y ap ba w pwazon depi w pale de bagay sa a sou yo. Pou sitèlman yo met de bandi lego chita kèlke pa, pa janm travay yon jou annèk gen pil gwo galil yo, epi yo moute sou nenpòt kèl kay moun yo renmen. Yo moute nan sou nenpòt kèl tè moun yo renmen. Yo pran l, e yo pran l, yo pran l nèt, mawon a mawon. Ou panse peyi sa n ap ka ale konsa paske nèg la bandi legal epi l gen yon pouvwa ilimite, enòm konsa nan men l? Maxony chèf gang ki pa al lekòl yon jou poutèt li se kouzen Yonyon, li gen plizyè ponp gazolin. Hein? Kiko Sen Remi li menm lè l bezwen fè travay li kidnaping li, epi li itilize lame Yonyon an l fè travay li. Ou pa tande sa nèg yo di w? Nèg yo di yo konn ap dòmi, yo resevwa yon kout fil de Yonyon. Gen tèl moun, tèl moun. Nou pa ka pase aswè a pou nou pa pran l. Epi, menm kote a, Zo mete machin, tout machin li, li pran telefòn nan men tout nèg. Epi l prepare operasyon an. Po, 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 po. Ou menm w ap, machin sa fò nou vin a tèl moun, tèl moun. E yon kote l ye nan prizon an, e li k konn moun nan. Baz 400 mawozo pa janm konn kiyès yo pral kidnape non. Baz 400 mawozo, ti mesye anndan yo, ti chèf gang yo pa janm konn kiyès yo pral arete. Se konsa yo leve yon maten, oubyen yon aprèmidi, yo resevwa yon kout fil de Yonyon, pa lòt moun, pa gen lòt moun k ap rele yo, pase chèf polis la lòd, egzekite. Epi chèf polis la menm ap pase lòd a ti direktè yo, ap pase lòd a ti responsab ti komisè yo, pou yo, komisè yo kiyès yo ye lanmò 100 jou? Kiyès komisè yo ye zo? Kiyès komisè yo ye gaspiyay? Kiyès komisè yo ye Y? Ann pran moun yo pou yo. Kote kòb sa yo ale? Nèg yo konbe kòb yo jwenn? 15 mil dola ayisyen, 20 mil dola ayisyen, pandan nèg yo menm ap fè 1 milyon de dola US, fè moun bay 250 mil dola US. Men kòman nèg yo apovri yon klas mwayèn. Men kòman nèg yo fini ak klas mwayèn nan. Ou tande? Men sa nèg yo fè peyi a. Medam, mesye, mwen m di w don nèg sa. Si gen youn nan nèg ki plis malveyan nan peyi a, l rele Nenel Cassy. Se poutèt sa m di nou, rale dra sou malveyan. Operasyon rale dra sou malveyan. Si nou pa vle fè l, sa fèk gade nou. Madam Bwen, m salye w, ma. M salye w, Asnak Dolcy. Dosly. Operasyon rale dra sou malveyan. Menm fan DBJ yo sipoze ekri l anba live la pou yo pa bliye. E Jan Devil di, e dosye Louko Dezi a? Zanmi m ou konn lè m ap travay yon dosye, fò m byen travay li. Se pa dosye yo ke m ka vin fè erè ladan, ni blag. Fò n konsilte plizyè sous. Ay fò lè n ap manyen manm nèg sa yo, fò n manyen yo rèd, paske Michel Martelly pa ka ranje l la a Patrick Joseph e mete yon pati politik sou pye, epi y al bay yon ti bannann k rele Louko Dezi l kounye a pou l pral ouvè gòj pou l pral panse se yon bagay serye. Fò m fini ak dosye a pou m vin avè l. E pa bliye m bliye, epi m pa ka achte figi nèg sa yo tou, e pa peye yo peye m pou m fèmen bouch mwen. M di w m ap vini. Kite m pran san m pou m travay dosye a. Lè w ap travay dosye sou nèg sa yo, E pa konsa w leve w ap vin pale de pati politik la sèlman non. Fò w fè istorisite nèg la. Depi nan Gonayiv, kote l te konn pran 2000 dola nan men masisi pou l al danse avè l nan bal. Sèl li sou katye a ki t asepte fè l. Fò w soti depi la pou pase pa paran nèg la ki te gwo malfèktè ki dejwe plizyè pitit moun. Fò w pran tout dosye a nèt pou w aranje w pou w moute, pou w fè istorisite nèg la jiskaske w fini. Paske m di nèg yo. Kanpe fas ak John Colem Morvan fò pwòp anpil. Ou pa pwòp wap vin ouvè kòw, map dezabiye w epi e pa manti pou map fè sou ou. Depi ma on nèg tankou Louko Dezi al fon manti sou li sou ou pap mouri. Bon son nèg la son nèg ki nan dyab nan tout vye degre. Ou janm wèl pa son ti tan poul pa desann nan peyil lal fè yon seri de vye tenten. Men ou pa ka al nan bay manti sou moun. Se travay dosye w pou pa gen pyès erè ladan. Konsilte plizyè sous. W ap wè. Si nèg yo, si nonm ta chire deja. Èske w konprann? Operasyon rale dra sou malveyan, fò l kòmanse apati de jodi a pandan m ap pale avè n la. E lè ke ou kòmanse ap rale dra sou malveyan, gon moun ki ba l non wi, li ba l OR, ORDSM, Operasyon rale dra sou malveyan. Bon, kanmenm menm Jan, kanmenm Jan Batis, kòman w fè gentan gen sig la? Operasyon rale dra sou malveyan, se pa yon bagay k ap pa, ou pa konn wè lè w kouvri yon dra, se yon moun, menm yon timoun si l rale l ou santi w yon ti jan enève. Enben, e sa pou n fè nèg yo. Operasyon rale dra sou malveyan. Fò n lanse l. Yn fwa ke nou lanse l, nèg yo kouvri twòp a twòp dra blan. Nèg yo kouvri twòp a twòp dra ble. Nèg yo kouvri twòp a twòp dra nwa. Fòk nou rale dra sou malveyan yo epi pou n fè yo santi ke yo pa alèz. Se pou rale dra. Lè w rale dra, boup, e nèg la toutouni. Woy, l ap kouri bouche devan l, l ap kouri bouche dèyè l. Nèg la gen vye tete lage. Bloup, ou rale dra. Operasyon rale dra sou malveyan. Paske lè yo gen dra yo kouvri, w ap panse se bon moun yo ye. Se lè w rale l, bloup! W ap wè genyen ki te manke dan, w ap wè genyen sa k tete yo tonbe, w ap wè genyen ki te san pantalon, w ap wè genyen lè w panse se ti chouchout li te genyen poutan se yon makomè l te ye. Se lè sa a yo p ap santi yo konfòtab. E fò gen de nèg ki la tankou m ki pou lanse operasyon rale dra sou malveyan. Nou pral konn sa k genyen nan peyi a. An m di nou tout nèg sa mwen. M di tout nèg sa mwen m pa gen dosye. Poze sann nou mesye. M pa gen dosye. Paske depi nou kite m manyen nou, m manyen nou, m manyen nou nèt wi. M di nou sa. E vre sa depi tout sa nou vini se blag n ap bay e manti nou n ap bay. Degaje nou.